Hello guys, byenvini ankò yon lòt fwa sou chanèl mwen an. Map mande avèk chak grenn nan ou ki pral gade videyo sa, pa bliye patajel pou mwen, banm yon ti thumbs up. Epi ou menm ki pral gade videyo a ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye klike ti bouton wouj la, abòne ansanm avèk chanèl la pou mwen. Sa ap fèm anpil plezi. Pou m kòmanse videyo a map di mèsi avèk chak grenn nan ou menm ki te patisipe nan giveaway lan ke mwen te poste a, mèsi avèk chak grenn nan ou ki te patisipe, menm lè ke gen anpil nan ou ki pa swiv tout règleman ke mwen te bay yo, m te bay 3 règleman, gen nan anpil nan nou menm ki pa swiv yo vrèman vre, e konsa tou gen anpil nan nou menm ki pat gade tout videyo an pou nou te kapab konnen ke tout règleman yo. E m konnen tout moun sa yo, don't lie to me. M te di pou nou pataje videyo a, gen moun ki jis gade videyo an, ki yo pa pataje videyo an vrèman vre. So, m ap mande nou next time, lè m fè yon giveaway, tanpri silvouplè, swiv tout règleman giveaway lan konsa ke w ap kapab genyen. E m ap di w sorry paske si w wè m pa chwazi w, m ap di w sorry. E answit, avèk chak grenn nan ou menm tou ki te fè l, M ap di nou eskize m tou paske m pa t ka chwazi tout moun paske ou konnen se 3 moun sèlman m te di ke mwen ap chwazi. So mwen ap di nou sorry si nou wè ke m p ap chwazi. Pa dekouraje paske mwen gen anpil giveaway ke mwen ap fè sou chanèl sa. M p ap di kòmsi nan ki kòmsi dèle ke m ap fè l paske m pa gen yon dèle vre m ap jis chwazi yon random jou konsa m gen dwa fè yon giveaway. So yeah, maybe next time ke w ap kapab genyen, pa dekouraje w ap genyen next time. So, m te chita, m fè anpil rechèch, m fè anpil rechèch, m fè anpil rechèch, m fè anpil rechèch e m refè rechèch ankò. So, m resi rive chwazi 3 moun ki genyen 100 dola sa ke mwen prale pataje an. So, m ap di nou mèsi anpil anpil timoun paske nou te patisipe. Mèsi avèk tout moun ki te fè sa m te mande pou n fè yo. E ou menm tou ki pa t fè l, make sure ou fè l next time konsa ke m ap kapab chwazi w, ou konprann? So, m p ap fè videyo sa long non paske m gen yon kote m prale la. So, moun ke mwen pral site non yo la, m ap mande ou kontakte m sou Instagram, voye non, voye, si se Etazini w ap viv, voye non vil kote w ap viv la pou mwen, si se Ayiti w ap viv, fè m konnen ki kote w ap viv, konsa ke m kapab fè transfè a pou ou. So, once again guys, mèsi anpil anpil. Lòt giveaway ke mwen gen pou m ap fè la, m gen dwa, si w ap viv Etazini, m ap jis fè kòmsi yon bwat. M ap achte bagay kòmsi Japanese snack, bagay japonè mwen mete nan yon bwat epi m voye ba ou. Se lòt giveaway sa ke mwen gen pou m fè. So, si w ta renmen m fè yon giveaway konsa, kite yon kòmantè anba videyo a, fè m konnen si w ap enterese, si w ta ap enterese ansanm avèk yon giveaway konsa kote ke pou m achte kèlke bagay bò isit la nan Japon pou m voye ba ou pou w eseye. So, fè m konnen, kite yon kòmantè anba videyo a pou mwen. Epi, m pa konnen, petèt nan mwa mas lan oubyen mwa avril petèt m ka fè l konsa. Oubyen tou petèt m ka fè li pou fèt Pak. M ka fè l pou fèt Pak lan. So, fè m konnen si w t ap enterese avèk yon giveaway konsa, ok? Men pou m fè li, se sèlman avèk moun ki ap viv Etazini m ap kapab fè l paske ou konnen mwen jis Japon. Si w ap viv Ayiti, m ap di w dezole, m p ap kapab fè l avèk moun ki ap viv Ayiti paske pou m voye yon bagay sot Japon la pou rive Ayiti, anpil demach. Ok? So, si w ap viv Etazini, ou ta vle m fè yon ti giveaway, ou ta vle goute kèlke bagay Japon, fè m konnen, epi m ap fè yon bèl ti bwat byen klasik, mwen voye l ba ou. Ok? So, an nou antre nan giveaway la. Moun ki genyen giveaway la. So, kòman mwen di, m ap redi nou ankò, guys, pinga nou dekouraje. 3 moun sa yo, m te fè anpil rechèch sou yo. So, Tout sa m mande yo fè l lan, yo fè l. Gen moun menm ki fè sa ke m pa t menm voye mande. Gen yon moun ki menm, kòmsi m pa t mande pou moun screenshot videyo an lè yo pataje l voye ban mwen, m pa t mande moun pou yo fè sa. E gen moun ki fè l, ki screenshot videyo an ke li pataje an, li voye ban mwen kòm prèv ke li fè l vre. So, mwen ap di w mèsi pou sa, ou konn kiyès ou ye, m ap di w mèsi pou sa paske ou te respekte règ yo anpil. So, m ap di w mèsi anpil anpil pou sa. So, moun ki genyen 40 dola, moun ki genyen 40 dola se premye moun nan ki genyen 40 dola se Ladouceur Humide, m pa konn si m pwononse non ou an byen non. Ladouceur Humide, se ou menm ki genyen 40 dola cheri, felisitasyon, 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 mèsi anpil anpil paske ou gade videyo m yo, mèsi paske ou pataje e mèsi paske ou abòne ansanm avèk mwen, mèsi anpil cheri, ou genyen 40 dola ameriken, so ale sou Instagram, voye yon mesaj ban mwen, di m ki kote w ap viv, epi pou mwen kapab fè transfè an pou ou. Dezyèm moun ki genyen an 30 dola, moun sa li genyen 30 dola, 30 dola ameriken, moun sa se Queen Diana Désir. Houhou, Queen Diana Désir chérie, ou genyen 30 dola ameriken. Mwen konnen se Etazini w ap viv, voye di m nan ki vil w ap viv Etazini an pou m kapab fè transfè an pou ou cheri. Felisitasyon, ou genyen 30 dola. E dènye moun ki genyen 30 dola se, drum roll, Anderson Toussaint. Anderson Toussaint, se li menm ki genyen 30 dola ameriken. So, Anderson, di m ki kote w ap viv cheri, konsa ke m ap kapab fè transfè an voye pou ou. Felisitasyon, felisitasyon, felisitasyon avèk chak grenn nan ou ki genyen. M ap repran yo ankò. Ladouceur Humide genyen 40 dola, Queen Diana Désir genyen 30 dola, e Anderson Toussaint genyen 30 dola ameriken. Ok? So, m ap di nou mèsi anpil timoun paske nou te patisipe nan giveaway lan. Si w pa t genyen, pa dekouraje. M gen lòt giveaway k ap vini. Ok? Pa dekouraje. Ok? Tann lè pa w lan, lè pa w lan ap rive. Ok? So, pa dekouraje. Rete tann lè pa w lan. E m vle di nou ti bagay sa tou, timoun. Pou byen di nou, mwa desanm, mwa 2020 an pa kòmanse an byen pou mwen menm non. M pa, mwen rive yon kote ke m pa tèlman santi ke mwen motive menm, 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 pou m fè videyo YouTube yo. But m di nou sa, m kòmanse ap sou pye m, sou pye m, m kòmanse ap pran pye m, so rete branche. Anpil lòt videyo ap vini paske m kòmanse ap pran, ap sou pye mwen. M gen yon klas ke m ap pran la, klas la m sipoze fini avè l nan fen mwa la. So, rete branche pou mwa de fevriye, mwa de fevriye m ap lage videyo sou nou. So, pa dekouraje, pa dekouraje, pa neglije kontinye pataje videyo pou mwen. Voye fanmi w, voye zanmi w vin abòne ansanm avèk mwen paske mwen genyen anpil bèl videyo ki pral tonbe, ok? So, yeah. M ap mande nou timoun, ale. Kamera pral etèn wi, so m pral fini videyo an. Kamera pral mouri talè. So, yeah. M ap mande nou, ale sou Instagram timoun, kontakte m, voye city nou ap viv lan, voye kote nou ap viv lan ban mwen, konsa ke m kapab fè transfè a pou nou. Ok? Mèsi anpil ankò guys paske nou te gade videyo sa. Mèsi paske nou te la ansanm avèk mwen. E mèsi paske n ap toujou la ansanm avè m. Paske ou konnen kiyès ki Kato Naya. Ok. So, kisa l ap blink konsa? So yeah guys, once again, thank you. E pa bliye guys, kontinye pataje videyo pou mwen. E si w ap gade videyo poko abòne ansanm avèk chanèl lan, please abòne, abòne, abòne. Voye fanmi w, voye zanmi w vin abòne ansanm avèk nou. Konsa ke n ap kapab avanse pou pi devan ansanm avèk yon fanmi ki gran. Ok! Bye you guys! N a wè ankò nan yon lòt. videyo de Cartoonaya Officiel. Ok?